Hey hey, byenvni sou chanèl lan, mwen se Ketika, Ketika Mera. Sa k ap fèt tout moun, so an nou kòmanse avèk sousi. Nou konn sousi a gen 3 pati jan m montre a, so nou wè sa m ap montre an la, e sa nou pral retire la vre. N ap desann li ankò, m ap montre nou ankò tout sa yo n ap retire. N ap bezwen sa ki se yon razwa oubyen nenpòt sa ou ka itilize. But e sa mwen renmen itilize. Make sure ke li clean, ke li pwòp, ok? Lè w fin itilize l, jete l. So, jan nou wè an la, jan m ap fè l la, se konsa m ap retire kòmsi plim ki mal pouse, ki pouse twòp yo. Ok, n ap pran l pa anba. N ap gade, n ap pran l pa anba pou nou retire l. Pran san w pa kouri fè l, ok? Ok, so kounye a n ap pran sa, spoolie an pou nou kòmsi netwaye l, n ap pran sa ankò pou nou desann li tou. Chak moun gen fòm, gen tip de sousi yo. M ap fè w konnen ke sousi w p ap janm sanble a lòt la. E pa jimèl yo ye, yo se sè, ok? Yo gen menm manman, menm papa, but yo p ap sanble, ok? But y ap, ok. So ann koupe sa, lè nou bese l anba, n ap pran sizo a pou n ka koupe li. Nou wè jan m ap koupe li? Pran sizo a pou w ka koupe l. Ok? Kounye a n ap pouse l pa anba pou nou ka wè. Kounye a n ap bwose l monte pou nou ka koupe li. Ok? N ap bwose l antre pou nou ka koupe li. But nan step sa, m ap fè nou konnen ke m te fè yon erè, koz m pa t vrèman byen wè, koz imajine nou kamera devan m, kamera bare m, m pa t ka wè byen. But lòt sousi a n ap wè jan m ap steam li. Nou wè sa? Pran sou, ok. So, nou wè sa m fè a, but pa enkyete, kòm mwen mete kreyon nan bagay m nan sousi m, so l ap parèt byen, byen ranje, byen bèl. Ok. N ap bwose l anba pou nou make sure ke plim anlè yo pa depase anba. So, m ap fè yon ti koupe l tou piti, wè. Wè, lè w koupe sousi w, e li depann de ou menm. Chak moun gen gwosè sousi yo, chak moun gen, wè, m ap netwaye depi se ti bagay ou wè, depi se ti cheve ou wè, koupe tout, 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 tout nèt. Men sa m fè, mwen bwose l monte tou paske m gen plim nan figi m. Pou m retire l, nou wè li. Tout ale nèt. Ok, n ap koupe l ankò. Make sure ke pwent yo fen tou. Pran san nou. Ok, kounye a m ap bwose. Ann pran dezyèm nan. Tout sa m fè nan lòt bò a li m ap fè. Koz nou konnen bò sa se bò goch mwen. Mwen ti jan adwat. But se sousi ke mwen pi prefere. Nou chak gen yon sousi ke nou renmen anpil. Ou konprann? Sousi sa se sousi sa ki pi prefere. E n ap wè ki jan ke l pral vin bèl, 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 bèl. Jan m di nou an la, pran san w lè w ap retire sa, pa ale vit, pa ale fò. Pa enkyete nou, nou ka wè lòt bò a parèt yon ti jan gonfle, demen maten la li prale. Ok? Sa pi bon, m pi renmen itilize sa ke lòt krèm nan, paske krèm nan fè kòmsi po m monte byen wotè, kòmsi l boule m. Sa pi bon. M pi renmen sa, m pa gen iritasyon. Epi lè cheve a kòmanse pouse, m pran yon tweezer, m rale sa k kòmanse pouse yo, epi sousi m rete byen bèl. Mwen gen nenpòt 4 an depi m ap fè sousi m konsa, ok? So mwen konn sa m ap fè an. Wi, chak lè n ap fè sousi nou, e pou nou gade, pou nou make sure ke sousi nou nan gou nou, ok? So make sure nou gade, nou wè, kòmsi pa ale vit, pran san w lè w ap fè sa, make sure gen spoolie a pou w ap fè sa, ok? Pran spoolie an. Epi wè, lè m fè sa, e pou m make sure ke m koupe l pou li pa depase sousi m, pou yo ka tout menm gwosè, ok? Yo sipoze tout menm gwosè. Men la, m ap ba l monte la tou, m pral koupe sa. Ou konprann? E pou sa, m ap bwose yo monte, bwose yo desann pou make sure ke tout menm wotè. Lè m ap fè sa, e paske mwen obsede avèk pèfeksyon, mwen toujou ap chache pèfeksyon nan sousi m. But nou konnen, p ap janm gen pèfeksyon, pa gen anyen ki pèfè. Bon, sousi sa, e sousi sa ke m pi renmen nan tout sousi m. Lòt bò sousi an, moun yo te fè yon erè ladan. E sa k fè kòmsi li yon bò k manke an. Apre sa, pa gen anyen ankò. Sa e pi bon sousi m gen. Nou wè jan m ap pran san m avè l, pran tan, tout bagay sa yo. Ok? Ok, jan nou wè la, m ap fikse sa. M fè nou konnen tou ke bagay sa pa menm pran bon 10 minit menm. Si w fèk kòmanse, l ka pran 15 minit, paske ou konnen w nouvo. Gade pou wè, n ap koupe sa tou piti. penson pou gade. Gad figi m, nou wè jan m fokis. Epi m fini tou wi, wè. Rebwose tou lè de pati yo pou make sure ke yo nan gou. Make sure ke w pran nan mitan, menm lè w pa gen sousi kontre. Make sure ke ou netwaye mitan sousi w pou tout figi w mache anpil, ok? Anpil moun pa konn sa, fòk ou netwaye mitan sousi w. Apre sa, bwose sousi yo, fè sa w vle avè l. Pretty much mwen fini nan pati sa. Pati sa la, m pa gen anyen m ap fè, m gentan fini la, ok? Alright? Men sousi m kwè m ap pase menm pou m montre nou ke m pa met makiyaj nan figi m. Men kijan sousi m pase, bizou bizou.